Ameriken, vwala, la kouche anba pon. Donk tranche pran l anba pon an. M ap gad si m te ka fè yon ti pale avèk mari a oubyen dam nan. M ap gad si m ka fè yon ti rele li. Èske l ka vin jwenn mwen? Je ne sais pas. Donk m pa konn sa l al chèche kòm enfòmasyon. M gen enpresyon yo genlè pa kite l deplase. Yo genlè pa kite l deplase, nou ka wè li. E tout kò l bouche. La nou ka wè li. Donk, m te vle moutre n sitiyasyon sa a, me bebe a. M te vle moutre n sitiyasyon sa a, men ak papa li. Bon, pou n konnen egzakteman. A di, moun yo pa kite peyi a paske yo bezwen fè chèlbè. Yo kite l ak timoun yo. Yo rantre vin la. E Guy Wewe, Guy Wewe. Sitiyasyon an vrèman difisil. Yon lòt bagay ki enpòtan pou nou esplike. Wi. Se ke moun sa yo ki rive la a, se de sove dè zo. Wi. Paske gen papa, gen manman k asiste pitit yo, dlo a al avè yo, yo pa ka rekipere timoun sa a, timoun sa yo mouri. E gen mari ki asiste madanm yo, dlo a al avè madanm nan, mari a pa ka fè anyen pou li. Vwala. Moun sa k rive la yo se de ewo nasyonal, paske yo pran desizyon, yo fè yon sakrifis. Pandan genyen se antre depandamman kote yo soti, se 7, 8, 10, 11 peyi yo travèse, lannwit kon lajounen, dòmi nan raje, bèt ka manje yo, falèz, elatriye, grangou, famin, swaf, kwaze avèk yo. Sa ke nou menm Ayisyen, sa vle di, Guy Wewe, Ayiti ka sove. Ayiti ka sove e l ap sove, paske si w wè nan dimansyon sa a, pou moun nan fè sakrifis sa a, pou l rive la a Etazini jodi a la a, pou l genyen dokiman legal li, pou l fonksyone, pou l fè sa gen pou l fè pou tèt pa l avèk fanmiy li, ou pa bezwen mande. Dam nan al bwose bouch li. E se sa m wè l ap fè la a. Men ni la, l ap bwose bouch li, l ap fè twalèt li. E se men ni. Vwala. Nou ka wè li la, l ap fè twalèt li. Se dam sa a ki fè timoun nan, ki te gen doulè anba pon an. Donk, m ap al pran enfòmasyon dam sa a pou nou. M pral make sure m pran nimewo telefòn ni, mwen mete anba live sa. M pa konn si m ap jwenn nimewo telefòn ni, men m pral make sure m pran nimewo telefòn ni, m mete l anba live la pou nou aprè. Men Guy. Na regade li. Guy, gon bagay ki enpòtan la a. Wè, na regade li. Men bebe a, m montre nou l ankò. Donk sa se papa bebe a. Donk misye. Men Guy, gon bagay la. Madanm misye ki akouche la. Gon imaj la a, nou pa ka pase sou li konsa. Dam nan nan liy lan nòmalman, pa vre? Wi. Se ke kò l voye yon sinyal ba li. Wi. Ke l pa pwòp. Wi. Ke bouch la bezwen bwose. Wi. E wè l al bwose. Wi. Èske ou wè sa? Wi. Wi. Donk sa se kote yo ka itilize, gen twalèt la, gen dlo la, yo ka jwenn yon premye bagay. Bon. Donk sa se bis la ki kanpe k ap tann moun sa yo ki prale. E bon, gen enfòmasyon nou pral bay sou plizyè kan. Donk moun yo ap, anpil enfòmasyon ap update la. Anpil enfòmasyon ap update paske genyen, m te ka di, de chanjman k ap fèt. N ap vin avèk chanjman yo. Gon kan nan, gon sant nan Houston, jan m te bay li talè a nan premye live m te fè talè a. Si w bezwen ale, ou ka al ladan li. Maten an gen bis k al ladan l. Yè te gen bis k al ladan li. E m pa konnen, aparaman genlè sant sa genlè satire. Y ap pran lòt sant ke m poko gen adrès li. Ke m pral tcheke adrès la pou nou. Oubyen si gen lòt place, m ap al tcheke lòt place yo pou nou. Donk, men pa gen anpil moun la k ka bay enfòmasyon vreman. Sinon, yon dam mwen wè la ki vle bay enfòmasyon, men l yon ti jan, yon ti jan m te ka di enpilsiv. Se sa, se sa, se sa, se sa. Yon ti jan enpilsiv, men se li menm mwen wè k ap ede la, ki ap fè pon ant nou menm e rès yo la, men l yon ti jan enpilsiv. Nou pral gade kòman nou ka ede e nou ka jwenn dè enfòmasyon nan men l. Donk sa se moun yo ki kanpe la. Mwen wè kèk etranje la tou. Men m di pa sèlman ayisyen. Mwen wè kèk etranje. Gen venezuelyen la. Venezuelyen moun sa yo ye? Gen brezilyen, venezuelyen. Donk, avan yè te gen kiben tou. Wè, men fò m di w ke se plis ayisyen ke mwen te wè. Ayisyen nèt. Ay kèk etranje mwen wè nan lin nan la a, ke m ap montre moun yo la a, nou ka wè. Kèlke etranje. Donk, ban m fè yon ti avanse la pou m ta montre nou. Yo regwoupe yo ansanm. N ap raple ke yè swa nou te ede yon ansanm de moun ke bis sa yo pa t gentan ale avèk yo. E se nou menm ki te ede moun sa yo yè swa. E nan èd ou te voye ban nou an, nou fè tikè pou moun sa yo, nou mete yo nan bis, nou voye yo San Antonio. Moun sa yo ta sipoze ap prepare yo la pou y al pran avyon. Men malerezman, se pa Ayisyen ki mennen yo. Se pa Ayisyen ki mennen yo, se menm òganizasyon sa ki lwe machin nan ankò. Menm òganizasyon bis sa a. Yo di m fò m fè moun sa yo